M ta renmen konnen a ki enterè w ap fè tout betiz sa yo. Ou pa gen enterè nan mwen. Pero ou mete m deyò, ou mete rad mwen deyò, fò m te ka toujou jwenn yon moun ki pran m lakay li menn. Epi tou, m pa wè poukisa, tifi a pa gen pwoblèm avè w menn. Wè si w pa poze w, m ka fè elimine w tou wi. Ou tande sa m di w la? E nou menm jèn gason sa yo k ap fè yo pale gason ayisyen mal la wi. Menm tout sa w di la, e tenten mwen ap pale la. Paske nou chen, nou pa janm konn lè fanm renmen nou. Ou gen enterè w nan mwen. Bon w renmen m epi w ap, bon w renmen m epi w ap. M te, m pa bezwen w ankò. Ou pa bezwen m ankò epi w bezwen tiye tifi a. Ou konn sa k pase? Ban m ba w, ban m di w. Ban m di w, ou te ka pran kenpòt moun, men manzè non. Oh, kounya se ou k ap fè chwa pou mwen? M pa konnen non e zanmi m li ye. Ou pa t konnen e zanmi m li te ye. What the fuck de sa w di m lan, zanmi w, what the fuck? Èske w pa t konnen? Sista, depi lè m te fin rankontre w pou la premye fwa, chak fwa m dòmi, se ou menm ki nan panse m. Menm manje m ap manje, mwen wè w devan zye m. M leve kiyè a pou m met nan bouch mwen, se tankou se, m te ka di se ou menm m ta pral rantre bouch mwen nan bouch ou.